Oh. Oh. Oh, why ou prese konsa, man? Alo, nèg prese. So, Pa janm wè w, man. Sa k pase la, man? Ou konnen nèg poze, man. Bagay kontwòl ou menm non, ti frè. Ba m brase, man. Ah, ou brase kounya? Lavi blòdè pa fasil menm. Pa fasil menm non, baz. Chaje, tèt chaje. Sa k pase la menm? Mwen tèt ou cho, man. Sa konnen k pase, frè? Yeah. Avan e te mache, e vann nan ti mache anba, frè. Ti mache anba bò lakay ou. Kiyès ou konnen m kwaze? Jacqueline. Ex ou wi? Ex mwen menm. Kote w ap vann nan? Se menm m kwaze, baz. Si yo. Ou kouri, ou kouri. M pral esplike w monchè. Se tan m chita anba men. M te gon patnè m nan mache a. Misye rele m. Epi, pandan m leve m pral kot misye konsa. Pap! M wè manzè ak ti bagay li sou tèt li, l ap vann men. Vann l ap vann tou? Vann l ap vann. M gentan wè manzè, manzè pa wè m. Kounya, pandan m pral kot patnè a, pap, manzè fè yon vire, je l vin tonbe nan je m. Manzè poul pete kouri. Poukisa w konnen l pete kouri? Paske l ap vann dlo. L ap vann dlo. E ou menm, e ou menm, komèsman pa t nan men w? Yo, komèsman kote m nan. Apèn m leve m di m pral kot patnè a, komèsman kote m nan. Manzè boul pete kouri paske l ap vann dlo, l pa vle m wè l. E ou menm sa w ap vann? Ou pa di m sa w ap vann nan? Sa w konnen m ap vann? Sa bon wi frè. Ah, ay, Miguel! Miguel!